Gon bon zanmi ki di m ke ou renmen fanm ki gen bèl kwis. Non. Kwis jòn. Mwen renmen tout moun. Depi w gen figi m mwen m ka frape, m frape mwen menm. Tout moun. Li renmen Rutshelle. Non, Rutshelle e madanm mwen renmen. Amò. Il est fou de Rutshelle. Oui, il est fou de Rutshelle. Ou renmen avè l deja? Oh, dat nou renmen. Nou bo? Alò, kolonèl la, m konnen ou pral fè yon bèl show live, ou pral fè yon, paske tout moun ap fè live. Èske, an atandan live pa w la, gen de live ki fèt ke ou gade? Pale avè m. Tout live yo bèl wi. Tout live yo bèl, yo, m renmen yo, w konprann, men m pa t gen chans m te fè l nan Levilat paske kòb yo te mande a m pa t genyen l. Ou konprann? M te anvi fè live, m te di moun yo si yo pa t ban m fè live, m t ap kanpe devan tèt mi m chante. Paske m se atis peyi a tou. M se sèl nèg èvè jan m t ap atis tou. Paske m te ka leve m fizi yon gwo moun tou. Lè m fizi moun nan m di m ap rele l nan radyo Karayib. Lè yo mande poukisa m te fè sa, m ap di m gen 32 mizik. M gen 15 videyo. Nou pa janm woule m, nou pa janm pase m nan deprezasyon. Men lè m fizye nou youn nou ban m valè. M wè e vòlè n ankadre. So m kite sistèm mizik lan, m pran grad la pou nou. Kòm nan moman m wè moun yo kòmanse konprann de se de vye ide m te genyen, m kòmanse retire yo nan may mwen. Men m te gen yon ide kanibal, paske tankou moun yo te toujou panse moun fou m ye lè m ap pale reyalite sa k bon pou mwen, yo pa janm vle ede m. Men nan moman, w konprann, kòm toujou m goumen, m met may mwen, m fè ti videyo m avèk zanmi m tou ki ede m tou. Pou jis kounya nan moman e mwen k ap fè bagay mwen, mwen k gen rèv mwen. E pi gwo fyète m lè m di kon moun ki te ede m pa gen moun ki ka leve men anlè. So sa ka rive yon zanmi ban m èd wi men w pa t ede m. Ou pa t kanpe avè m nan siksè m paske tout moun t ap di moun fou m ye. Nou te kwè. Oh, yo te pran w pou moun fou? Yeah. Pou jan m ye. Sa vle di ou ka renmen stil mwen la, yeah, paske m real. Kounya m vin, m wè m ap pale a Brega, Brega di Brega pa fonksyone avè misye non. Misye yon moun fou l ye wi. Pou Brega pa tanperaman m jan m ye vre. Gen anpil moun, yo sere sa yo ye, y ap montre vye mantalite. Mwen yon nèg tou real, mwen jan m ye w tou pran m. E de wa si sèz mwen ye. Konbyen kòb yo te mande w Levilat? Ah, anpil kòb, an ameriken. Kòb yo mande m nan m pa t menm genyen l, nan sou kanè m menm. Bonsoir Valentine, merci, mon cœur. Sèm chérie. Kolonèl, ki bò w ap fè l? Bon, m ap pa deja di m fè l. Karayib, ou konprann? M fin wè Karayib pi bon ke Levilat. M pa di yon moun pa fè Levilat non. Bondye pi gran. Pandan ti nèg yo peye 45 000 dola, m pa bay 0 dola, m vin fè l live. Epi tou e lan gran kamera de sofistike k pral filme m. Pandansetan m te fin nan Levilat, yo t ap trip sou mwen. Ou konprann? Men kounye a yo ban m Karayib. Pandansetan, lè w ap fè bagay la Levilat, yo rele Karayib vin filme show a. Men m t ap tou filme m an dirèk. Ou konprann? Gen anpil nèg ki wè m fè show a nan radyo, yo ta renmen vin fè show. Yo p ap di nou sa, mesye, show nou an pase deja. Kounye a e show pa m nan k rete. Non, yo, misye just real. Wi, san filtè, li just di w bagay la jan l ye an. Mwen poukisa. Ou pa dakò tout, li just di w kè. Mwen poukisa Grégory Jean Philippe renmen w lan. Kolonèl, tande non men, show pa w la se demen swa sa? Wi, 8 è, show a kòmanse, epi tou ap gen tout tandans. N ap jwe konpa, n ap jwe R&B, n ap jwe dancehall, n ap jwe tout bagay nèt. Nou menm nou gen tout talan, wi. E sa k fè m soti talè a m t ap mechan, wi. M gen twòp talan pou m ap soufri. An palan sa, m gentan gen 3 machin. Fè yon zanmi m kado youn, m retade, m ap bay youn nan live la, m ap rete a yon sèl. W ap bay yon machin? Wi, yon Suzuki 2010. Pa ban machin lè l fini. Ah men kolonèl, valè bèl fanm ki la. Gen anpil nèg k ap fè live, yo jis achte Louis Vuitton, met bèl tenis, pa anmède timoun nan lari yo. San live, m al bay lopital jeneral, m fè anpil de bagay tou, yo pa janm di sa. Men gen anpil nèg si yo te fè, yo t ap gentan mache nan radyo, men sa yo te fè. So, mwen menm ap fè mwayen m a sa m genyen tou, m met tèt ansanm tou avèk moun ki fè de kolabo avè m tou. E Patrick Monsignac kanpe avè m Miami Boy tou, w konprann, anpil moun tou ki renmen m tou ki fè m kado bagay yo tou. Men lè y ap fè w kado tou gen anpil moun ki te avè w tou toujou e jere w. Gen anpil nèg ki pa konn kote yo sòti. Lè yo gen yon zanmi ki t ap soufri avè yo, kou yo pran w lan yo lage kite zanmi an. Lè sa a Bondye p ap reyisi lan lapriyè w. M pa janm manje non men kè m toujou kontan, m santi m gra. Yo! Ou pa janm manje, kè w toujou kontan, ou santi w gra. Se menm jan yo di egri k ap megri. Yeah, depi w egri p ap janm fè siksè. Konbyen moun ki anba live la k ap gade misye la? 2832. 2800 brèk. Oh, moun yo renmen kolonèl la, man. Yo, gad on kolo! Pa gen vérité. Ban m mande w yon bagay, man. Èske stil ou, jan w pale, jan w mache, jan w gen slogan, fè anpil fanm vin sou ou? M konnen w se yon nèg san filtè, reponn mwen. Anpil fanm vin sou mwen tou wi. Gen, ou konprann, menm kijan w konn konn 2 nèg pa fri. Depi m wè w pa gen lanmou m pa poste sou ou. Se menm yo. Non, non, enben fò w di l menm bagay la tou, si w fanm je kale w ye, ou pa sipoze pran epav non. Ou pa ka vin pran epav. konsa. Aba, monchè. Ti jèn ti blòdè pou Pretty Boy, epi Pretty Boy la pete l an devan w, lage w lage, paske l pa t renmen w. Men si w te pran son w te renmen w nèg. Nan lavi pa gen nèg lèd, pa gen bo. Moun ki ka ede w la kenbe men avè l. Bon bagay. Paske w konprann, si w gade nan mari w avèk jèn fanm, aprè ou gentan pase 30 gason, men si w te met mari w, ou t ap gentan rive. Gen nèg ou te avè l, nèg la pa t gen anyen, kounye a l gen kay wi, kounye a w ta renmen l. Men si w te kenbe kè avè l, ou t ap bagay. Gon fanm le maten, mizik sa w pral tande a, le maten l manje yon pate 8 dola. Li bwè ji gou, a midi l manje, w manje 25 dola ji natirèl. Aswè, li manje 15 dola ragou 2 dola dògo shake bon gou. Sa m wè? Pate l manje a, e manman m ban m 100 goud m achte l pou li, m pote l pou li. A midi, manman m ban m manje a, m annik bwate l nan chachè m tou pote l pou li, li panse se kòb mwen k achte l. Ou konprann? Aswè, fò m pa blag, fò m pa bwè gon ti pawòl pou bwè k ban m 250 goud, fò m ba nou chak yon kòb pou m ka kontribiye kòb la. Ou konprann? An menm tan m renmen fi a, m damou, m bay kòb tou, m pa pral vòlè non. M ap bay ti blag. Zanmi m, zanmi m ki genyen yo plis bay, se bay ti blag. Ou non, nou lè se kòb la pou mwen, m ap okipe fanm prè dèyè nan m ap fè sa. Ou konprann? Epi tou m envesti. Pi gwo, pi gwo, pi gwo regrè m genyen, fanm nan al renmen yon chofè moto. Yon chofè moto, pandan m fin lakay li, di konsa, o, o, m pa t renmen avè misye. Lè m gade m wè chofè moto a parèt. M pa souzestime chofè moto a non. Paske, m ap ba w reyalite, ou pa ka renmen yon nèg ki atis pou w pran pou chofè moto. Non, sa pa fèt. Ou konprann, fò w konn sa w vle dan lavi. L ap degrade atis la. Ou degrade, non, l degrade tèt li, li pa degrade atis la. Sa fèt tou sa. Gon fanm sou Facebook ki gen kòb ki ban m 21 000 dola, m pran tout 21 000 dola m ale avè l. Reyalite m ap bay wi, e pa manti non. Ni pou foli wè tou non. Alepòk manman m mouri. Yon ti foto poste gon fanm k ap viv Giyàn ki ban m fè kado 21 000 dola m peye kay mwen tout bagay. Ayisyen l te vini. Kòb la. Lè m al ka fi a, ou konnen fi a pa t wè m bagay, kounye a lè m al ka fi a li pa janm wè m. Kounye a li wè m, li pran tan m bèl. Ou konprann, m achte bèl ti rad mwen, bèl ti chèn mwen. Ban m bon story a. Kounye a lè m ale kay fi a, lè m ale kay fi a, m rive bay fi a tranble pap! Fi a tranble li wè, li wè li di oh! Men kolonèl, m di, m di bebe, kòman w ye? Tout moun di byen. Ou konnen lè w te renmen avèk yon fi, nou ka kite si gen 1 an. 1 an, yon 5 mwa, ou konprann, nou pa t gen kòd. Nou ka wè, nou pale, ou ka, m ka jis toujou renmen w, toujou renmen m. Men yon ti diskisyon ki te fè nou kite. Men fi a wè nou gentan tranble, l wè m rale 21 000 la. M di bebe gade, ou te konn ap manje ti pate 8 dola. Ou konprann, m pa t menm gen kòb m ap brase moun nan lari pou manje. Gade m gen 21 000 dola, m p ap ka manje yon sirèt ladan. Li di, wi, li di, m pa mande w, m pa mande w. M di non cheri, ou pa mande m vre non bebe. Men santi sa fè m mal menn. Ou konprann, pou jan n te ansanm, m ap brase nan lari pou m pa ka ba w yon goud, m ba manman 500 dola, m ba ti frè 500 goud, m ba tout moun nan kòb lan kay la. M sof li menm. Sa w konnen l pral fè? Non, li p ap tiye m, l ap jwenn yon ti kòb kanmenm. Kounye a nou pral fè kèt pou li. Oh, moun nan kay la k ap ba li. Moun nan kay la k ap ba li. Alèz, kounye a l fè kèt pou li. Kounye a l fè kèt pou li. Pa gen blag. Lajan p ap soti nan moun dirèk. Non, non, kèt, non, sa k vin fè l, poukwa pou panse a tèt ou antanke jèn fanm, pou di chet, gade lavi mesye, m te avèk moun nan, m te kay moun nan ki te konn ap ban mwen, fonksyone avè m, wi. Kounye a, kounye a gade nèg la k ap bay, non. Depi m pa renmen w, m pa fonksyone avè w cheri. M pa kanpe avè w. Paske depi m renmen w, ou pral byen pase. Ou konprann? Men menm lè m bay tout fanm menm bagay, m pa gen fanm deyò, m bay menm fay, tout fanm menm baton an, menm gigit lan, eskize m. Degaje konsyans ou, eksprime w, kolonèl. Menm gigit lan. M pa gen yon fanm, m gen manman pitit mwen, ou konprann? So ou ba tout fanm love, ou pa konn sa k ap renmen w. Paske m veki anpil. Ou konprann? Lè w kite m m al jwenn yon lòt, ou kite m al jwenn yon lòt, gè k ap fèt. Ou sot di ou ba tout fanm menm gigit la. Sa sa vle di? Sa vle di ke. Lè m di m bay fanm tout menm gigit la, fò m konnen sa fè m di m pa pran zorat wi. M pran fanm dèyè patman k ap travay nan bank, dèyè gen bagay, ou konprann, lè m rive, si m gwòs moun sa yo pa ka okipe timoun nan, m ka pran ti tan m pou yo gen kòb pou yo ka manje. Paske jèn mwen ye, m pa pran dèyè kokorat tout moun ki pral kanpe mal. So ou pran yon moun ki ka kanpe avè w. Menm gigit la. Pa bliye, pa bliye ban m di w. Wi, e menm gigit la. Li vrè, li vrè, menm gigit la. Pa bliye, pa bliye ban m di w, m konn wè gen anpil ti jèn ki renmen avèk, ok, ti jèn ki renmen avèk yon, tankou yon jèn yo renmen, jèn nan fou, li al nan pwogram li lage timoun nan k ap manje tè. Stil fanm sa yo m pa bezwen yo. Ou konprann sa m ap di w sa ye, ou menm antanke yon ti jèn konn kisa pou pran. Yon fanm ka wè m sot jwe pwogram li vini li dèyè kouche avè m, m di epav ou ba kòb. E nou pa fasil. Bon atis pull up nan pwogram byen fre m ap voye kòb santi bon, lòt atis yo toujou. Pa wè lè m pull up nan pwogram, pa ka atis pi fre ke mwen. Teyat w ap fè. Yo konn peye yo pi fre ke yo wi. Gen anpil atis k ap fè ti kòb yo toujou santi fè, ou pa janm konnen inove tèt ou pou fre, fò met deyodoran, fò bèl pou santi bon. Ou konprann? Ou pa ka atis sa yo 30 mil dola ou vin di nou mete yon ti mawon ti zèl bay sou ou. Kounya lè m parèt w ap di tout moun, gad atis sa, li pa fè kòb non, gad jan l fre. Ou konprann? Lè w se atis fò w konn le gou di bon. Ou konprann? Si m pa t konn le gou di bon, m pa t ap pran sa, m pa t ap di men kolonèl non. Pa gen moun ki ka ranse avè m paske m toujou kenbe tèt mwen. Ou k ap manje pizza e m frape w anba, wa al nan figi w wi. E l p ap chache, l ap gen anba ladan l. Non, m p ap fiske. Bon, sa sèk, men. M ap bay sa sèk, men. Dayè, mwen, m pa janm abiye ak pèp sale a bagay sa yo, mwen menm, e a Royal mwen konn abiye ti bagay la. Ti jip blòdè yo, sonje ti jip sa yo, kolonèl. Ti bagay switi, mwen konprann. Se sa yo. Ou konprann? Pou m te fè m al nan sinema, mwen k fè tèt mwen plezi. Mwen, papa m pa te klere pou sa yo. Si m vin atis, se mwen ki te gentan gen ar deja. Li te gentan nan mwen. Paske moun lakay mwen te toujou vle m ret dèyè pòt. Ou konprann? Men m pa nan bagay sa, m brase, m fè lari, tout bagay chache zanmi frè m. Men kounya menm reyalite m frè. Kounya lè manman m te mouri, si m t ap fè zuzu ret nan lari, m t ap echwe. Kounya m gentan gen tout pòt. Manman m mouri, m ka tcheke bwè, m tcheke tout moun. Yo p ap janm lage m paske m gentan gen sistèm deja. Ou wè nan lari a, fò konn poukisa w ap goumen. E pa wè w a zanmi bèg ou vòlè ti telefòn bèg la la. Paske se te bèg te renmen w. Epi bèg te ka ba w plis tou. Yeah, konn kisa w vle. Mwen menm lè m gen zanmi m pa gen m di m pa gen anyen non bèg fò ban mwen. M bezwen viv freo, bon ou k genyen, bon m konnen w genyen, ou ka di m ou pa genyen. Non, non, li gen dwa pa gen nan moman an la. Non, li ka pa gen nan moman an. Non, non, nan moman an la, nan moman an la, li pa gen. Toujou genyen pou mwen, pou ban mwen. On zanmi m, sa k fè sa? Ou ka lè w pral ban mwen, m di zanmi m genyen, sere l pou mwen. Pase lè m di sere l pou mwen, lè m gen kòb la pou ban mwen. Paske lè m gen kòb, m gen kòb nan pòch mwen, m p ap di w w ap vin ofri m, m ap di non m genyen. Paske m renmen lè m pa genyen fò m ka di wè ou t ap ban mwen kòb, kounye a m bezwen li. Ban m afè m, ban m afè m, fò ban mwen. Kolonèl, tande non. Yo di m ke lè w potko atis ou pa t janm gen milat. Pandan w atis la, gen yon pakèt milat ki tcheke w pou fè bagay avè w, ou pa vle fè bagay avè yo. Èske se vre? Se yon nèg ki di m sa. Ban m di w, ban m di w. Ban m di w, dans la vie, fò toujou bay moun ki enpòtans yo. Tankou wè nou menm nou te konnen m ap toujou bay nou enpòtans yo, ti zanmi m yo, li te mèt zorat jan n te leve. Milat la peye pou rantre, èvè. Depi kounye a w vin zanmi m ou deja ban m bon lèv w ap di w men peye pou antre. Peye pou antre, paske m bezwen bèl kay, m bezwen machin, m bezwen fonksyone. Ou menm milat la, manman w tou fèt ou tou rich. Ou konprann? Dayè milat pa konn renmen a milat, milat pa fonksyone avè m, milat renmen a milat frè. Sè a sè marye, fanmi a fanmi marye, tout moun marye, milat ret a milat, paske yo sere kòb la, yo kite kòb la menm kote a. Ou konprann? M ka rantre nan milat la, yo peye tiye m. M pa ka rantre nan fanmi an. On milat vini m pran yon gigit m lage ban m ti kòb ban m jete l. M pa fin marye mwen, m pa fin bat parèy mwen, mwen menm. M pa rasis non. Ase wè, m pa nan fonksyone avè nou, paske m p ap ka alèz bò kote nou. Milat ret a milat, black ret a black. Ou konprann? Men si vini black la ka toujou frape nou pou biznis k ap fèt. Bonswa doktè. Doktè ou konn kolonèl, ou konn tande pale de misye? Wi, m konn tande pale de li. Ok. Kolonèl Freeze, se yon medsen, se yon dèmatològ ki okipe de po. Sa rive deja ou gon medsen de fanmi, non? Ou gon medsen ki nan fanmi an? M pa doktè, m pa janm malad. Mwen vini depi kilè m al ka doktè mwen? M pa janm malad. Yo, he not just so filter, man. Menm lè m gen lafyèv, m kouche, m poze epi tou demen l pase. M pa janm malad. Sèl lè m sonje m t al ka doktè lè m te piti, se yon machin frape m. Epi tou mwen menm, m pa janm ale. Ok. Alò, Doktè Michel Pierre, an tan ke dèmatològ, lè w ap gade po Kolonèl Freeze, ou panse kisa? Dans un premier temps. Rien qu'un coup d'œil. Dans un premier temps, petèt ke se yon moun ki te konn gen akne lontan, paske m wè l gen makul ipèkronik, sa vle di ti tach. Ou te konn gen bouton lontan? Non, m konnen lè m t ap fòme m gen bouton, konnen m rale ti wood mwen tou, konnen pafwa sid la pete nan bagay mwen, sid wood mwen, e pa konnen m fimen tou. E pafwa m konn gen strès fimen ti wood mwen, gen pafwa sid la pete m oblije kite l. Souvan tankou m gen ti bagay sa yo donk la isit fò m di w sa m gen pou w ka jije ka. Doktè, èske se vre, èske se vre doktè, moun ki fimen anpil marijuana, anpil weed, po yo on lòt jan? Wi, se sûr ke po a on ti jan tèn, po an pa gon ekla pou l gen an, paske w konnen sa k ladan l yo toksik pou òganis ou, e po fè pati de òganis ou, donk li toksik pou po tou, donk po pa gen ekla pou l gen an. Ou wè jan misye reyèl, li di w bon m fimen ti weed mwen. Gen atis ki t ap vin la. Ou pa fimen. M konn youn wi. Li pa janm fimen, men lè w kwaze l, m pa fimen sigarèt mwen menm. Bon bòz, bon weed, bon bòz la m fimen pou m ka toujou ay okside frè. Lè peyi se yon peyi tou di, tout ti jèn grangou ka pa fimen m pase strès, m pral vomi mwen menm. Lendi, madi, mèkredi. Chak jou di. Non men, m ap poze yon kesyon ke m pa ta sipoze poze w, men m konnen w tèlman real. Èske anvan w vin la pou fè bèl show a, oh Fredo L, oh Fredo L, non, ok, mèsi. Èske anvan w vin la pou fè bèl show a, paske ou tèlman ap byen pase la menn, ou gen prè de 6000 moun k ap gade w la sou rezo sosyo, men tout peyi a yon milyon moun k ap tande w la. Èske ou fimen anvan w vin la? Oh, bon m gen bòz nan machin mwen. M gon chèf ka arete, chèf la kanpe m ap lage l lè m desann li di, oh m ap kouri m di chèf la paske m pa vle arete weed la nan men m m lage m pa kite l. Talè a m sot fè sa, yon chèf k ap ban m big up, wi, ou konnen m ap fimen. M di, shit, m p ap kite misye wè m non. Misye kwaze, misye pa, ou pa vle kanpe, m di non, man, m ap fimen, monchè, m pa t vle big up la, man. M toujou tou real. M pa janm sere anyen mwen menm, m pa janm kache anyen. Ou wè m ka vin la m grangou, m di m grangou wi. E sa k fè m toujou jwenn tout sa m bezwen, m pale laverite, m di sa m vle a. Ou konprann, m di sa m santi an. Gen de nèg ou konprann l ap vin fè cho Ayiti mawon blòdè l ap vin pran pou l vin mete bagay pou l moutre l fre la. Ou konprann? Vin moutre l fre, vin moutre l bout ka parèt pi fre devan moun. Non man. Ou konprann? Menm lè m renmen yon fanm, m di cheri, sa gen la m ba w 500 dola wi bebe, lè m grangou m ap vin dèyè l lanmò wi. Sa rele mize. Sa rele mize. Bon lavi, bon lavi lè nou de ti jèn renmen, lè ti jèn nan wè nèg la pa gen l ba w 500 dola, fè l tounen 1000 dola, on lè l ap vin dèyè w 50 dola lanmò. M ka ba w 1000 dola la, m te sou nan demen si vle m di w ban m 1000 goud wi. Ou pa ban m, m ap di w fanm sa yon grapya li ye, yon vòlèz li ye. Fòk ban m 1000 dola epi tou m ba w anyen. Ou pa konn jere. Bon lavi lè w se ti jèn fò w konn ki moun pou pran. Ou konprann? Madanm mwen ka mete lis fòtal li ka bèl tou wi, men fò w kreye yon bagay. Ou konprann? M pa vin pran mwen menm mwen k ap bay sèl diri, tchako, tout bagay. Mwen menm m pase mizè sa yo deja mwen menm. Men moun nan ka al pa gaz wi mwen menm, m ap alimèt la. Alò, sa m vle mande w, èske sa rive w deja ou, yon segonn, èske sa rive w deja ou renmen yon fanm ki douko? M di w sa deja bròd. M pa, mwen menm. Non, il peut, non, non, pa de Il peut. Ouais. Non, non, oh, kontinye, kontinye. Ban m di w, mwen menm. Yeah. Bidon. Mwen menm, mwen orijinal, mwen Grèg. Nan ki sans m di w sa, m pa nan bagay mwen pa moun tankou k ap douko. Ou ka douko m pa wè. Ou konprann, ou ka douko lan fènwa, ou konprann, m pa la avè w. Gen fanm tou lan fènwa m tcheke yo tou. Ou ka ap swe tèt ou di, a, m vini m pa vle m kite yon kòb pou ou, m di w m ap vin pran lari tè cheri m okipe. Mwen lan fènwa w ap tounen blak kanmenm. Yeah, yeah, yeah. Ok. Gade plake. Gade plake la. Alò, madanm, mesye, pa bliye non, m ap raple ke demen swa, Kolonèl Freeze ap fè yon live. Gade, yo, l ap jwe konpa, l ap jwe rabòday, trap, rabòday. Konbyen moun k ap avè w? So, m ap gen yon, bon, an di band, yon band. M ap gen batè, m ap gen tout bagay nèt. Bon, m pa ka di konbyen moun. Ok. Anviwon m ka gen yon 17 moun, tankou ki k ap la. Paske full band. Full band, epi tou gen lòt Ti Bouton ap la ak San Fòs, B-Mix. Ou konnen nou menm nou kreye bagay. Nou menm, gen moun k ap pran live la, l mete sèl figi l, mete tout moun. Nou tout ka pase. Ou tande? Tankou BK k ap fè bagay la, men tout moun fè yon manje ladan, ou ka parèt tou. Ou pa di 10 dat. Gen anpil moun yo bezwen 10 dat. Mwen menm m bezwen yon bèl ti machin, m bezwen yon bèl ti kay. Pou m gen ti kòb mwen, pou m gen ti fanm ki ap ban m pwoblèm pou m ap fonksyone. Ah, bèl bagay. M pa bezwen fè bagay. Epi tou pou m pati, m bezwen pati tou, m bezwen al lòt bò, m al gad nan televizyon m ap wè gwo bagay, m bezwen pati tou pou m ap wè tout bagay tou. Nou tande wi, kolonèl bezwen pati. Wi, kolonèl bezwen pati, mezanmi. Fòk kolonèl pati. Malgre tou, m plen moun lòt bò kanmenm, y ap plede rele m. Aktyèlman la, dyaspora ap fè m fonksyone, frè. M pa jwenn yon moun Ayiti ki ban m kòb. Ajanda kolonèl chaje. A, ou konnen kowona, peyi a te bloke. Moun lòt bò k kanpe avè m. Pa di sa ou ka pa genyen. E sektè prive yo. Se Sendomeng m te ye, sektè prive t ap fè l pou mwen. Paske m pa gen figi. Ou tande frè. Ou konn ou ka renmen m pa gen figi, wè sponsò. Gen nèg yo konn rele m sponsò, yo di kouri papa pa rele kolonèl manti. Paske se mwen m ka vann sponsò a frè. Toujou mwen bare kou parenn a parenn li ye frè. M toujou kenbe tèt mwen m bay moun ki ban m respè respè. On game koripsyon l ap viv. Paske moun nan gentan konnen m bwav, gen de bagay li pap ka di m paske m ap vlèk nan bèk li. Konprann? Li oblije mwen pou la nèg la konnen m gen tanperaman dwòm li pa fonksyone avè m. Pou l piske m tankou nèg, gen anpil moun e nèg tèt atè yo bese. Tèt bese. Menm lè wè, si Grèg zanmi m Grèg pral di Grèg monchè l pa bon monchè. Grèg pral sezi. Pandan se tan lòt zanmi Grèg yo di l bon, e mwen m di Grèg li pa bon non papa, li pa jwenn nan retou. E se ou k ap byen pale. Egzakteman, ou menm k ap di. Sou swa nèg Grèg ou ka wè. Ou ka wè m zanmi w lè w ban m yon brek, m devye diskisyon avè w wi pou gad si w zanmi m vre wi. Paske gen anpil nèg, kijan w konnen, ou ka vin tankou w ban m 1000 goud pou m ka achte figi w. M ka di w mèd a 1000 goud ou a. Fò m moutre w tankou, pa panse w ban m 1000 goud ou a pou m ka tankou, m ka bese tèt, tankou ou w ap ban m 1000 goud ou ap kopye misye. Non. On lè m ap ba w 500 goud, gen pou w pa genyen kanmenm. Yeah. Nan 1000 goud la. Oh. Alò, bon, si yon moun ap ba w kòb chak jou, Grèg, on lè moun nan pa genyen, al brase l. Wè, Grèg, si m ta vin gen mantalite konsa, m pral di yon patnè m ki rele Rolly, chak jou m ap nan lari. Misye di, yo, menn, toujou ap nan lari, menn, ou pa janm bay. Sa k fè sa? M di, frè mwen, m se yon nèg m pa ka viv sou moun, non. Fò m gen kòb pou m fonksyone. Misye di, konbyen kòb ou fonksyone? M di misye, a mwen, fò m gen yon 1000 goud nan pòch mwen. M di ti fanm nan la, fò m brase lari pou l manje. Kounye a, misye di, chita la. Chak jou m vini, m fimen, m manje, m bwè, m gen ti kòb pou m al lakay mwen. Kounye a m pa fè, kounye a m ret m ret nan ti frechè, m fimen, m fimen sèlman, bwè bay. Aprè se ou menm ki la. Ou la vle di chak lè m prale ou ban mwen yon 500 goud, yon 150 dola. Pafwa, m konn sot nan lari a m pa jwenn li. Kounye a m tou ret bò kote w nèt frè. Bon, pa gen vye do, pa fè m anyen, mizik k ap travay. Yeah. De nèg yo wi, lè nèg sa yo t ap rap brèg, lè nèg yo ansanm avè yo fò wi, men e nou de zanmi, ou se jeneral dezyèm jeneral, m se twazyèm jeneral. M pa ka vin wè w avèk zanmi sa pou m montre w m pi pou m vle pran plas li. M byen a nou tou lè de. E pa di m konsa pou di m konsa oh, byen avè w pa byen avè l, menm love. Paske m kwaze avè nou tou lè de. Son imen. Bon bagay. Gen moun ki pa jere sa. Ou konnen brèg on lè misye pa gon goud brèg. Ay wi cheri. Brèg, ou konnen on lè misye pa gon goud brèg. Ah ay wi bebe. Ou konnen on lè misye pa gon goud. Toutalè, toutalè, toutalè. Ou konnen on lè misye pa gon goud. On lè misye pa gon goud, m gon dyaspora k fè m kado on tenis. M al lakay misye, m al montre misye tenis lan. M di m gon bèl Jordan la m pral ouvè kò m. Misye di, misye di konsa, bay reyalite wi. Misye di kolonèl bon sa k pase la menm. M di, di m sa k pase non. Li di m di sa k pase, m di yo menn. Li di ou pral vann tenis lan kolonèl. On tenis on dyaspora fèk ban mwen, m poko menm met tenis lan nan pye m non. Misye di ou pral vann tenis lan, m di chè. Kalkile w, chak jou m konn ba l kòb, nèg la di Vicha la l ap ban m kòb, nèg pa janm bo m, li pa janm fè anyen. Kòman l pa janm bo w la? Li pa janm file w. Gen moun nan, l ap ba w ti kòb fò l rale zòrèy wi. Alò, gen D'Angelo Léa ki t ap pran bagay la nan machin nan. Wi, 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 dèmatològ mwen di m sa. Kolonèl la, m wè w gon bèl po. Bon, donk m ap benyen m nan lanmè m tout kote m ap bay, menm m p ap ba w manti. M pa malad, m pa gen anyen. Pa janm gon moun ki di w fon ti douko w ap pi bèl non. A douko, e fè sa w manke yon bagay, ou manke yon sans yon moun fou ye, toujou ret natirèl, toujou ret jwenn moun ou ye a. Moun ou ye a pou ye, m pa janm konplekse non, moun ou ye a. Paske nan lavi fò moun ou ye a, toujou sonje moun ki fè byen pou ou a. Depi w pa ka konsa w pa moun non. Gen anpil moun k ap met vès, y ap met kostim, yo pa mwè zo moun, manti. Yo pa moun. Tande, ou wè lè w moun e lè w konn kijan pou w viv avèk moun nan. Lè w moun w ap plen kòb ou, wi, ou moun w ap moun, ou moun, ou pa konn kijan pou w ede timoun yo pa gad sistèm lari a, kijan w dwe fonksyone. M al Sendomeng tout moun ap viv. Sèl Ayiti. Men, wè, lè m al Sendomeng, m byen viv. Men depi m vin Ayiti, zòrèy mwen bouche. Lè w al Santo Domingo, Zòrèy nou bouche lè l vin Ayiti, lè w al Santo Domingo, ou desann kay zanmi oswa nan otèl? M desann kay zanmi. Sa k fè m pa desann kay zanmi m, m al Sendomeng konsa. Sendomeng e lanfè anndan paradi. Paske Sendomeng di anpil wi, ou pa wè kòm ou kay Sendomeng. Lanfè anndan paradi. Paske ou wè Sendomeng bèl! Men, a ki kòb w al fonksyone? E sa fè gen anpil ti fanm la Sendomeng m ap bay nouvèl wi. L ap bay nouvèl wi. Gen anpil ti fanm la Sendomeng m wè yo. Yo ap vin pran pòz sou nèt la, yo se a di manti. Y al tcheke blan. Punta Cana, y al pale espanyòl, rentamos, rentais. Lè m wè yo, sa m di yo. Alò, doktè Michel Tanner Pierre, m konnen gen yon ekip atis, bon, se pa misye, misye. Zen an melanje. M ap gade po l inifòm, men gen atis, kòmsi wè. Non, m toujou byen benyen, m toujou byen bay, m toujou pran swen ti kò m, m toujou jere kò m pou m byen. Nèg yo p ap benyen, yo p ap bagay, yo p ap fè kòb bay mwen. Yo pa sot ti savon. Atis ou konnen, yo p ap byen viv non, menn. E afè gwo kòb wi. Yo pa t leve tankou yon moun ki pou ba yo edikasyon. Bon, nou p ap site non moun. Non o, m konn viv avè yo wi. Paske lè w se atis fò w toujou bèl pou moun ap gade w. Wè, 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 devan Bondye sèl mwen ki gen mayo sa la wi. E pa vre? Paske m konnen m ap vin nan cho a, m kreye mayo m. El Style m di a, ann frape avè misye. Men m gen ti jèn ki ap, ki fò m wè nèg la gen talan m ba l kòb mwen wi. Aprè m ba w piti 5000 dola paske l di l konn fè mayo m wè l fè l m di men al travay pou w fè kòb ou. Men ou gen anpil kòb menn. Non, e pa gen kòb menn. Chak jou, chak jou, enben, lè m di m gen kòb wi, chak 2 mwa m toujou bay 3000 dola lopital jeneral timoun nan lari yo. Epi w pa janm di sa? Paske m konn al, non, pou sa, bat pa pe dan, fè wè pa dire. Sa k fè m lage sou entènèt la pou m ka montre moun yo wi. Li mete sou. Ou konprann? Men an reyalite e pa sa. M konn al jwe mwen menm. Yo konn rele m pou m al jwe, yo ban m 22 000 dola wi. Depi sou 12 000 dola m gentan bon wi mwen menm. Alò, Doktè Michel m ap mande w, pa egzanp, gen dè atis m konn ap gade, la yon koulè, la yon koulè, la yon koulè. Èske l liye, jan kolonèl ap pale a, de jan l benyen, jan l manje? Moun nan gon pakèt koulè. Pa egzanp, kolonèl gon sèl koulè, e Pidji gon sèl koulè, e D'Angelo gon sèl koulè. Lè moun nan gen yon koulè isi, yon koulè isi, sa k pase? Wi, e yo rele sa, yo rele sa de fason syantifik yon diskromi. Donk, lè moun nan gen de kote ki pi fonse nan po l, li pa oblije se krèm l ap pase. Ok? Li ka gen yon maladi pa anndan ki fè sa. Yon moun ki twò gwo, ok, ki gen yon ensilino rezistans, doktè a konn sa. W ap wè. tout anba kou l pi nwa ke rès kò l. Kòmsi se yon moun li te mèt kòmanse foubi jodi a jis demen, l ap toujou rete nwa menm jan. Donk, e gen lòt koz ankò, si moun nan gen ensifizans renal, li ka fè sa. Farah, kanpe sou dezòd la. Wi, men gon koz. Men non, sot montre sa w ap pale la talè a. Gon koz ke tout moun kòmsi nou ekspoze avè l, sitou n ap viv nan yon peyi twopikal, se le soleil. Solèy la se youn nan bagay ki fè ke po moun pa inifòm. Paske menm lè ou gen dwa di ou nan machin ou lakay ou gen bagay ki bare w, men gen 3 tip de reyon nan solèy lan. Tip C a travèse menm vit. E ou gen dwa panse ou anndan chanm ou, tout vit ou fèmen, epi solèy la rive. Si w al nan lanmè, ou pran yon gwo solèy, ou wè w nwa touswit. Men si ofirammezi w ap pran ti reyon tip C, ti reyon, ti reyon, alafen, po w p ap inifòm. Gen de moun tou, gen de òmon nan kò w menm ki fè ke w plizyè koulè. Tankou nou konn wè lè moun yo ansent, gen de moun lè yo ansent yo jis vin nwa anpil, yo chanje koulè, paske gen estwojèn ak pwojestewòn yo eksite melanin yo travay plis. Nou konn wè gen de liy ki soti la nan vant moun nan ki desann ki nwa. Gen moun ki gen l dèyè pye l tou. Wi, donk se menm pwosesis la tou. Gon pakèt koz ki ka fè genyen, doktè Auguste pral di nou kisa tou pou nou manje pou n ede ten nou eklèsi natirèlman. Sipè. Ok. Alò, ban m mande kolonèl. Kolonèl, m konnen w se moun, ou pa renmen moun k ap douko, men ou renmen fanm ki gen kwis jòn. E m konn wè gen de moun, moun nan nwa men kwis li jòn. Sa k fè sa, doktè? Fwi jòn. Doktè, sa k fè moun nan konn bèl epi moun nan nwa epi kwis li bèl, kwis li jòn? Enben, jisteman, se faktè solèy la ke m di w, paske tout kote ou wè nan kò ki di, tanpri souple, pa fè m menm bagay dènye fwa. Non, ou mèt Ban m esplike. Tout moun ban m esplike. La pi klè ke la. Bon, bon, kolonèl, ban m wè la, ban koulè la. Tout moun anndan kote k pa pre solèy la. Kolonèl, ou bèl tou lè de. Anndan kote k pa pre solèy la ap toujou pi klè. Paske non sèlman li pa pre solèy, epi non, si w ap fè diferans la, w ap wè la pi klè ke la. M pa di ke anndan grimèl nèt epi deyò a nwa. Ou wè la klè anpil. Solèy la boule. Gon jan pou l ye. Kolonèl, poukisa w renmen fanm ki gen bèl kwis? Mwen menm, m renmen tout fanm mwen menm. Tout fanm m renmen. Non men ou renmen gade kwis yo. Gon bon zanmi w ki di m ke ou renmen fanm ki gen bèl kwis. Non. Kwis jòn. M renmen tout moun. Depi w gen figi mwen m ka frape, m frape mwen menm. Tout moun. Li renmen Rutshelle. Amò. Mwen renmen. Amò. Mwen renmen Rutshelle. Rutshelle. Guillaume? Wi, il est fou de Rutshelle. Ou renmen avè l deja? Oh, dat nou renmen. Nou bo? Non, m renmen avè l, li poko renmen avè m mwen menm. On aplodi, on aplodi la. Yo. M konprann. Sa vle di, depi w renmen, depi w renmen bagay la goumen pou li. Menm ke 1 an, 2 zan pase pa bon lè l ap vini kanmenm paske 2 zan lan 4 an e pa konsa m ap vini, ou lè w ap wè m merite w. Ou ka wè tankou m ap fè blag epi tou manti, li pral vin tout bon. Paske lè m te konn ap rap m te di se moun fou m te ye, yo te di se moun fou, m te di se yon chèf jwèt jwèt. Depi w kwè lan rèv ou l ap reyalize. Ou konprann? Depi Rutshelle ka poste m, on lè l ka madanm mwen tout bon vre. Ou konprann? M p ap fè l pase mizè non, m p ap bat li tankou jan Roody te bat li a, jan lòt nèg yo ap maltrete l non, men pou m swen li. Paske m gentan pi jèn jan ke nèg sa yo. Lè fanm nan twonpe w pa ba l baton, pale avè l, kite l. M plen fanm tou mwen menm, li twonpe m vole tou, pa gen goumen. Yo, misye move man. Alò, doktè, ou te pral di, ki bagay moun sipoze manje natirèlman ki pou eklèsi po l? Ya, m pa konnen si nou konn tande paran k ap di lè yon fi ansent li ka pran asorosi. M konn tande sa. Pou timoun nan ka klè. Wi, pou timoun gen Sa nou pran de papa a. Alò fòk nou di ke te vè yo, te vè yo de fason jeneral, yo genyen katechin la yo. Dayè talè a doktè a te di sa, solèy lan li reyaji sou po w, li fè ke gen kote ki ka pi nwa ke lòt etsetera, men katechin. Lè Dangelo fè 1 mwa an Ewòp lè l tounen isi, li sanble yon demi grimo. Se kache l kache pou n pa di l ap douko. Gen zanmi m ki pa kapab. Donk, katechin ke nou jwenn nan te vè yo, donk asorosi pa egzanp, li trè enteresan pou po nou, paske li pwoteje nou kont reyon solèy lan, sa vle di li fè ke lè solèy lan rive li pa fè otan dega ke si ou pat konn pran te vè. E te vè reidrate w, donk deja l ap fè ke selil yo fonksyone pi byen, paske lè w byen reidrate, donk li klè yon dezidratasyon ba w yon po ki sèch, yon po plise, donk l'inverse est aussi vrai. Donk lefè ke w pran te vè, asosi pa egzanp, pèsi, epi donk genyen youn nou rele isi vèvenn, ki trè enteresan. Te vèvenn? E lè n sezi n bwè sa, wi. Ya, donk m te vle di sa. Ya, men li, egzakteman. Lefèt ke yo stimile yon bòn sikilasyon sangin, li vin fè ten an pli klè, li vin fè ten an pi bèl. Ou ka wè yon moun nwa, pa egzanp, ou gad PG, ou wè PG nwa, men ou wè li gen yon bèl ten. Sa vle di, kalite po l. Mezanmi nou Se kòmsi gon limyè ki limen anba l. Egzakteman, ou wè po moun nan bèl. Donk se yon kesyon. Doktè Gugus, ou konn Patrick Alexis? Non, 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 kite l kontinye. Piti pa pou lapè menm. Ti Patrick se zanmi nou. Piti pa pou lapè menm. Dezyèm bagay ki genyen, fòk nou fè. Non, doktè pa okipe misye. N ap pran pòz nou pa tande. Nou pa tande. Donk, dezyèm bagay ki genyen se agrim yo. Donk sa nou rele zoranj yo, mandarin, etsetera, yo gen yon apò an vitamin C ki ekstrèmeman enpòtan. Sonje ke vitamin C li alafwa pèmèt sikilasyon men li deklanche tou apò an oksid nitrik o nivo de veso nou yo. Sa fè sikilasyon nou pi bon. Ou wè moun ki gen pwoblèm kolestewòl, m ta pral di sa talè a lè w te pale de mak yo anba po, si w pran on kou on kote w ap wè aprè w gon ble. Se paske kou a fè presyon ki fèt la, se kòmkwa ou fè on gawo sou espas la. Donk gen san ki koagile la ki vin fè w gen ble an. Donk se menm lojik la lè kolestewòl ou moute. Lè kolestewòl ou moute ou gen yon defo de sikilasyon sangin, sa vle di ou obstriye posiblite pou san pase, ebyen w ap wè anba po yon seri de moun ki gen eksè nan kolestewòl, pa egzanp lè w te pran egzanp doktè Michel te pran egzanp moun ki gwo yo, donk w ap wè moun sa yo gen tandans pou yo gen de plak kòmsi san moun nan pa t pase anyen ou wè l gon plak ki leve. Wi, ki tou nwa. Dè ke kolestewòl li chite, ou wè plak sa disparèt. Donk m gen anpil moun pa egzanp ki vini, lè konsa alafwa moun sa ou voye l wè yon dèmatològ pou wè èske petèt sa pa yon lòt koz, paske gen lòt koz ki kapab fè sa, men sikilasyon san l konn ap mal fèt li ba l plak lan. Donk eksè nan kolestewòl kapab fè sa. Donk fòk moun yo evite kesyon ap manje lwil, grès de movèz kalite, moun k ap manje fritay tout lannwit yo, grès ki. Kolonèl manje fritay wi. Non, men tout lannwit, kolonèl, pa manje fritay la tout lannwit si w pran l tout lannwit. M fimen, m fimen plis mwen, m pa tèlman manje mwen. M fimen, m bwè, men m bwè anpil tou dòk. M bwè Guinness anpil pou m okside tou. Mwen m okside. Mwen konsa m ye pase fèt, fò m fimen, fò m bwè, m ap bwè Guinness, m poze m okside pou m ret nan mwen menm pou m dòmi. Pase m toujou ret nan mwen menm frè. Lè w se atis ou pa chache baz, fòk. Konbyen tan w dòmi nan nwit? M pa konte mwen, m dòmi ta, m leve bonè. Ta vle di inè di maten ou leve a 5 è? Sa fè w 4 è tan sèlman wi. Non m ka leve 6 è e 7 è tou. Ok. Ou fè spò? M ka 2 zè 3 zè di maten m poko dòmi, m pa fè anyen. 7 è kisa? Li pa fè anyen. M pa fè anyen. M pa konn jwe game, m pa konn jwe, sèl atis m ka fè. Tout spò ou fè se fè bagay? Bon, m di w sa deja, depi moun nan pa genyen mwen pa gen anyen, menm ti koulout mwen pa kanpe. Paske. De men pa fri. Depi w konnen w sot ti rèv konsa w ap rive nan lavi w. Kounye a w pap kanpe, ou pa visye poutèt sa non. Ou fè yon chwa. Kounye a ou fè yon chwa ou gentan wè ki fanm pou w pran. Men lè w ap mache pran tout fanm, tèt ou vin cho menn. Ou konprann? Si tankou m vin la, si tankou m vin la m wè 4 fanm la, m pa pral koze a tout 4 fanm nan non. Shit, tout fanm sa yo trè Non, ok. Egzakteman gen 4 fanm la. Kiyès nan yo 4 la ou vle? Non, m pa pral, non, non, Gen Doktè Michel Itania Pierre ki la. Atansyon Médor. Men Michel Itania Pierre. Ban m di w, talè, ban m ba w repons sa. Nan moman m renmen tout moun la, m ba w sa, m renmen tout fanm. Gen grimèl, gen seksi, gen la, tout moun ka nan lis la. Gen djouka. M di sa, gen seksi, gen tout moun, tout moun nan lis. Ou va jete tout moun. Si l jwenn 1000, tout ap, toule 4 ap jwenn 1000. Mwen menm jan Bédou ap pran chak grenn fanm an. Nou met tout moun nan lis. Wa Salomon te konbyen fanm wa Salomon te genyen? 700. Ebyen, e pa mwen menm ki gen 4 la. Alò n ap aplodi Kolonèl. Randevou demen, demen, demen swa, w ap sou tout rezo yo, Kolonèl, pou live la. Wi, demen swa m ap di tout moun yo met ti kòb 8 è won n ap kòmanse. So PDG a ban m opòtinite a deja avèk wi Miami boy ou konprann. So nan moman ou konprann Karayib gentan la ou konprann. So nan moman depi l sou Karayib, Cash App, Zelle, PayPal epi tou moun wè menm rèv mwen pou m ka kanpe a yon gwo pankad 100 000 dola pou lopital jeneral. Paske gen anpil nèg gwo atis a tout gratis konpa li bay nou fè ti kòb la pou n achte Loubouten. Fò n fè kòb pou n bay timoun nan lari yo. N ap woule bèl machin nou gen Porsche Cayenne vre men nou bay timoun nan lari yo tou sal k ap kouri k ap manyen vit la ba yo tou. Ou konprann? E sa fè n p ap janm tankou m wi. Nou ka gen gwo gen bèl kostim ou bay w ap pati men w pa gen mantalite m. Nou se yon gran elèv nan ti lekòl men w se yon gwo ou se yon elèv sòt nan gwo lekòl. Ayayay. Pale avè l. Bon, mèsi anpil brother man. Kounye a, nou pral resevwa D'Angelo. Mèsi. M ta swete Djed la akonpanye l mwen paske yon atis konsa fin pale. Wi. Pou akonpanye l. Aksyonè, aksyonè salye w. Anpil respè pou tout moun tou. Pa bliye follow m sou Instagram Colonel Freeze Official. Gen moun serye la k ka ban m yon ti kòb, follow m 31 60 54 76. Show sa hot. Yeah. M vle sponsor tou. Yeah. E pa sèl tout lòt nèg goch bay m ban m sponsor a tou paske m merite l atis peyi a m ye tou. Yeah. Bon m ap chante tout moun renmen m pa ka jwenn li. E pa atis moun yo renmen pou yo bay sponsor a mezanmi. Bien sûr. Atis la tou sòt li gentan jwenn sponsor sa w fè ou masisi pou sa. Yeah. Tande masisi w fò ki fè w jwenn sponsor a. Eskize si m di sa wi. Non, M pa kont lasosyete a non, men bay ti jèn ki gen kè k ap goumen a fòs tou. E pa sèl nèg la kò kraze li ka jwenn bagay la tou. Ou tande? Fò nèg, fò nèg, fò nèg, fò nèg, fò w konnen nèg k ap goumen tou, nèg k ap goumen ki gen may, ki met may yo tout k al lekòl, ki gen met venn tou, k ap goumen tou, yo ka manje tou. Yeah. Nèg ki fè masisi a paske pa kwè nan tèt li. Lè m fout kwè nan tèt mwen, ban m pase pou m ka viv mwen menm. Yeah. M ap tiye nou youn tou.